ki li menm deside retire tèt li nan kesyon bagay bandi. Li pa ta renmen rete bandi ankò. E l deside pou l ta remèt zam, pou l ta konvèti, tout kalte bagay. E mon frè, kòman nou ye? Prezante w, kiyès ou ye? Donk, ou an dirèk nan emisyon Maten Deba. Bonswa, mesye, m salye nou, mesye. E m salye tout moun k ap tande. Mwen menm, mwen se Sen Mechan. Ok, kominikasyon pa twò klè. Tande, kominikasyon pa twò klè, pa mete, pa kole telefòn nan twòp nan bouch ou. Fon ti dekole l pou w ka pale klè. Trè klè. Ok, ok. M salye nou, m salye tout moun k ap tande. Èske ou tande byen la, frè m? Ki bò ye? Ou tande byen, frè m? Wi, men ou gon bwi la, ou nan bwi, gon bwi dèyè kote ou ye a, gon bwi kote ou ye a. Se bwi a k ap vin jwenn mwen la wi. Yeah, yeah. Hein? Ou bon la, wi? Wi, ou bon la, men gon bwi dèyè la, gen moun k ap pale dèyè a la. Yeah, ou konnen ke e sòlda m yo ki pale la. Ok, an nou eseye pale, an nou eseye pale. Yeah. Wi. M di bonswa, m di bonswa avèk tout moun k ap tande emisyon an la. Maten an la, se yon plezi pou m pale avè w. Eben, mwen menm tou. Ok. Sa k ap fèt, zanmi? Ok, kiyès ou ye? Ok, yo konnen m sou non Chen Mechan, frè m. Kòman? Chen Mechan, Chen Mechan, frè m. Chen Mechan? Yeah. Ok, ki bò baz ou ye? Baz mwen e wout Pènye, frè m. Wout Pènye, ou pa kwadèmisyon Pitay. Ok, wout Pènye. Ki aktivite ou konn fè? Yeah, ki, alò, Chen Mechan se non vanyan w? E ki bon non w? Yeah. Bon non m se Stevenson Pierre. Stevenson Pierre, alyas Chen Mechan. Stevenson Pierre, alyas Chen Mechan. Ok. Ki aktivite ou konn fè, Stevenson? Ki aktivite ou konn fè, Chen Mechan? Bon, mwen menm nan kote m ap viv a, mwen menm m fè sosyal. Ok. M fè sosyal, sa vle di lè n gen kòb la nan men nou nan baz la, nou oblije bay moun ki sou kote nou pa ka fonksyone yo. Trè byen. Yeah. E kibò w konn jwenn kòb sa yo? Bon, ou konnen. Nou gen kontak, nou jwenn kòb. Ok. E. Men, kontak sa yo, lè nou wè jounen jodi an, nèg sa yo, yo fin chwazi ba nou zam nan pandan se tan, lè bagay la mare 14, yo vire do yo ale. Reprann pou mwen, ou di m ke ou gen kontak, ou konn jwenn kòb, kontak sa yo, sa k pase? Yo fin lage nou nan won an, tout sa yo vire do yo ale, lè yo wè kat la mare 14, e yo p ap ka vin yo ale konsa. Wè, kontak sa yo, lè 4 mare 14, yo lage nou. Yeah, yo lage nou. Men mwen menm jodi a, mwen menm lè m ap gade pou m wè tankou jan popilasyon Kwadèmisyon Bigwaye ap viktim, mwen menm chwazi mwen menm pou m retire kò m nan sa m ye a, m pa chwazi kenbe zam ankò apati de jodi a mwen menm. Ok, donk apati de jodi an, ou chwazi retire kò w nan sa? Retire kò m nan sa m ye a. Ban m poze yon kesyon, èske ou touye moun deja? Èske ou konn asasine moun? Non, m poko touye moun deja. Ou poko touye moun. Men èske ou konn vòlè moun? Ou konn leve moun? Non, m pa vòlè moun. Sa vle di m pa ka pran chèf m al nan lari m al nan vòlè. Nèg sèvi m, men m pa ka vòlè moun. Men ou konn brase moun, trè byen. Yeah, nèg sèvi m, nèg sèvi m. Nèg sèvi w, trè byen. Men ou poko janm fè kidnapin? Non. Ok. Lapolis pa gen manda dèyè w? Bon, m te pran prizon deja, nèg yo te lage m. Ou te pran prizon deja? Nèg yo te lage m. Sèke m pa t an tò. Ok. Èske w gen zam? Bon, wi. Ok, ou gen zam. Ok. Sa w deside fè jodi a, Stevenson? Kisa w deside fè? Mwen menm, sa ke m deside, mwen menm vle pou Dorcéna, pou m te antre an kontak ansanm avè m, paske mwen menm m vle chita pale, paske m vle kite sa m ap fè a, paske toutan m pa ka bay pitit m ap manje, manje move lajan. Bondye pou jodi a, fòk gen lajan pou m travay, pou l manje, ou konprann sa m di w la. Trè byen. Donk ou swete rankontre avèk Dorcéna de CNDDR? Ya. Ok, pou kapab chita pale avèk li. Donk ou pare pou. E pa sèl, e pa sèl Dorcéna sèlman. Se peyi a menm m bezwen chita pale paske pou m eksplike yo lè yon nèg kenbe zam se pa konsa yon jou maten l leve l kenbe zam lan. Ok. Se yon planifikasyon ki te fèt, se yon dil ki te fèt. Ok. Ki lè, ki premye fwa w manyen zam? Ki jan w te fè vin nan kesyon manyen zam? Ebyen w konnen, nèg ti jèn, nèg lè nèg chache travay yo pa jwenn. Ebyen li menm, li chwazi l pral poze kandida epi l lage yon zam nan men w. Ok. Sa k gen, ou oblije rekipere tèt ou avè l. Manje grangou nan vant pa dous. Eben, depi kilè ou kòmanse manyen zam? Monchè, depi 2014, frè m. Ok. Lè sa ou te gen, ou te nan eleksyon oubyen se yon moun ki te ba w zam nan, premye zam ou, achte w t achte l oubyen se yon moun ki te ba ou l? Bon, m pa ka manje, m pral achte zam, frè m. Donk se yon moun ki te ba ou l? Alèz monchè. Kiyès ki te ba w zam sa a? Louko. Se mechan. Louko, Louko. Se mechan. Yes frè m. Banm di w, e pa pou bagay sa depi m te plis lelo pou m pale avè w monchè. Ok, ok, trè byen, ok. Non ou konnen, e se tout moun k ap tande la, tout moun ta renmen konnen tou. Èske w konprann? Non, e pa pou plis bagay sa. Mwen men pou plis sa mwen menm, se pou otorite yo, de moun ki nan peyi a. Mwen menm jodi a la mwen chwazi poze m, mwen menm chwazi pou m remèt zam mwen menm. Ok, donk ou menm ou chwazi poze, ou chwazi pou remèt zam. Men an echanj sa w ap tann, kisa w atann? Kisa m atann? M pa atann anyen depi m fin remèt li menm. Pou nèg yo di sa y ap di avè m nan, pou nèg yo ban m yon djòb nan peyi a. Eben, donk ou pare pou remèt zam epi w atann ke yo, ou jwenn yon djòb pou fè, ou jwenn yon travay pou fè. Alèz, alèz. Trè byen. Men, kòm ou te gen zam e ou pa atann ou tou ke gen moun ki ka pote plent kont ou e ke ou ka al devan lajistis? M ap tande. Wi, kòm ou te gen zam, ou pa, èske ou atann ou ke, ou pa atann ou tou ke gen de moun ki ka al pote plent kont ou e ke ou ta gen pou parèt devan lajistis? Bon, m konnen pa tout moun k ap renmen chen an, m konnen pa tout moun k ap renmen chen an, men m konnen mwen menm m pa konn fè sa k mal. Trè byen. Paske lè kòb la nan men m, m ede popilasyon bò lakay mwen. M ap gade pou m wè la tankou pou desanm nan k pral rive la, m pa wè anyen pou m ba yo. Mwen menm avan desanm nan rive, mwen menm jis vle mwen menm pou lè yo wè m nan lari pou yo di kèt, sa se frè entèl. Eben, eben. Konbyen pitit ou genyen? 2. Konbyen ou genyen? 2. 2 pitit. Konbyen nèg ou gen nan baz la? Bon, nou ka anviwon on ventèn. On ventèn. Èske tout nèg yo pare pou remèt zam tou? Alèz. Pou nou tout chwazi antre nan yon legliz pou n al priye, pou n sot soti kò nou nan sa nou ye a la. Trè byen. Oke. Enben, se si ke nimewo telefòn ke nou gen pou ou a la, nou ka, se nimewo telefòn sa ke w genyen? Non, nimewo telefòn pa m nan e 34 20 40 14. Oke, 34 20. 40 14. 34 20 40 14. Ok, 34 20 40 14. Èske ou konnen ke telefòn sa, donk lapolis ka rele w tou, tout moun ka rele w san pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm, ou pa la, ou pa la, ou pa la nenpòt ki moun. Pa gen pwoblèm frè m. Men sof ke m ta renmen lè y ap pale pou yo pa di m de mo tankou chokan paske mwen menm se chimen lapè a m vle poutèt sa mwen menm m chwazi remèt zam epi pou mwen menm pou m poze m pou m tounen yon moun nouvo. Paske vi a pa dous menm. Vi a pa dous non Louko menm. Menm ou menm k ap manyen zam lan Louko, ou pa tann a mouri menm. Yeah, vi a pa dous menm ou menm, menm pou ou menm k ap manyen zam nan. W apèn ap mouri. Lapè n ap mande, ok. Non, wi, w apèn a mouri tou, w apèn a mouri. Oh nou apèn ap mouri, kisa, m pa konprann, m pa tande twò byen. Mwen di w ke se menm nou menm ki ap manyen zam lan Louko n apèn a mouri. Ou konprann sa m di w la, n ap fè n mouri paske sa n ap fè a pa bon. Men nan ti tan ke nou chwazi, nou pa chwazi repanti. Trè byen, trè byen. Enben oke. E nan mwa, konbyen kòb ou ka fè konsa pou tout baz la? Pandan m ap pale avè w la, nan mwa sa la, m nan benyen chen la. Ou nan benyen chen? Enben. Yeah. Di pa gen anyen menm, pa gen anyen atè a la. Pa gen anyen atè a la. Si w sot deyò a, e bal w ap pran. Enben dakò, dakò, chen mechan, e Stevenson, e Stevenson, Yeah. Wè, Stevenson, mèsi anpil. E nimewo telefòn ou, ou bay li la, m sot wè Dorcena k ap rele m la, se sur ke Dorcena pral rele w, e gen anpil lòt moun nan peyi a ki pral rele w tou. Lapolis pral rele w, DCPJ pral rele w, gen anpil lòt moun nan sektè, lòt sektè k pral rele w pratikman nan peyi a. Donk nimewo telefòn ou se 34 20 34 20 40 14. Yeah, frè m. Donk ou deside a tout baz ou pou remèt zam. E donk nou menm nou nan pènye, se nan pènye nou ye. Non, nou pa nan pènye, e pa sa m di w, pa pènye, non, wout tè. A, wout tè, wout tè. Yeah, wout tè Kwadèmisyon. Ok, wout tè Kwadèmisyon, trè byen. Wout tè Kwadèmisyon, trè byen. Yeah. Ok, donk tout ekip la nou deside remèt zam. Yeah. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Kenbe la, ok? Ok, chen mechan, kenbe la. Respè pou ou, frè. Kenbe la, respè, respè pou ou. Kenbe la. Bon. E Dorcena, ou kapab rele nou rapid, e sou telefòn Pierre Martin Tatout la. E Dorcena, ou kapab rele nou sou telefòn Pierre Martin Tatout la. Alò, nou tout nou konnen e baz chen mechan, e jisteman Kwadèmisyon. Ok, donk vrè non misye se Stevenson Pierre, alyas Chen Mechan. Donk se baz wout tè, zòn Kwadèmisyon. Nimewo telefòn li se 34 20 40 14. Mesye yo klè sou kesyon yo, près d'une vingtaine jèn gason, yo deside remèt zam. Yo te swete fè entèvansyon nan emisyon Maten Deba. Enben, pou tout peyi a kapab tande, pou moun ki konsène, otorite, donk yo ta pran kontak avèk yo, pou yo konnen kijan yo ka fè sa. Ok, nou t ap tande Chen Mechan talè, misye di w ke li pa ka viv. E yo nan move lavi. Donk yo deside remèt zam. Vi y ap mennen an la, yo pa renmen vi sa, yo ta renmen gen yon pi bon lavi. Nimewo telefòn nan se 34 20 40 14. Alò, Dorcena ou kapab rele sou telefòn Pè Maten Tatout la e pou nou kapab plizoumwen konnen e kisa RN, anfèt CNDDH, donk CNDDR, donk kapab fè avèk mesye sa yo nan kad de deklarasyon yo fè la. Dorcena, kòman nou ye? Nou anfòm Louko, m salye ou, m salye tout oditè, oditris k ap tande yo. Trè byen. E felisite misye paske misye sensè. Ok. Donk se yon moun, misye pale ak kè l, se yon moun ke w konnen? Wi, nou pale avè li e gen yon komisè nan komisyon an ki toujou pale avèk li. Ok. Pou anpil dosye. Ok. E misye toujou di nou, li menm li pa, e pa sèl li, se plizyè nan nèg ame yo ki toujou manifeste volonte yo pou yo remèt zam yo, men grenn bagay yo toujou mande nou, yo mande nou pou lòt gwoup ki te anfas yo pa anvayi yo. Trè byen. M panse misye pale ak kè l. E misye te di m li te bay mo a, li respekte mo a. E chen an, w ap tande emisyon an, n ap rele w talè konsa pou nou fè rès negosyasyon yo epi pou n konn kòman nou pral abòde kesyon. Trè byen. Alò, pandan ke pandan kon yè, mesye Rebèl, ki sa k pase? CNDDR, jodi a nou gon misyon byen espesifik. M konnen ke nou menm, anfèt, komisè yo, nou pale tout tan avèk bandi yo, chèf gang yo, yo travay avè nou. Men bagay la toujou bloke yon kote, sa k pase? Non, pa gen anyen k bloke. Gen nouvo estrateji nou met atè pou nou pou nou fè negosyasyon yo e nou fè yo an silans. E gen anpil bagay ki pase tou, pa bliye gon kesyon nan peyi a la Louko, e ou okouran li, gon kesyon de minisyon avèk zam. E nou gen anpil menas sou tèt nou, pa pou tèt bagay sa. Men se pa pou mesye k ame yo, men se moun k ap vann yo a. Malerezman, frè nou avèk sè nou yo lan dyaspora yo ki pa konprann peyi a osnon yo gen dwa chwazi komès sa pou yo ta fè, yo mèt chache yon lòt bagay y al fè. Menm zam sa tounen kont yo, paske nou ka gade sa k pase nan Kwadèboukè semèn pase, nou gade sa k pase Okay, dè dyaspora k vini, se menm zam sa yo voye, menm katouch sa yo voye, se pa tout dyaspora yo, gen moun ki te byen lòt bò a, gen moun ki tou pa konprann, se jis lajan l ap fè, gen moun ki voye zam yo ki pa menm konnen, ki pa menm konn Ayiti. Nan dyaspora ou wè k ap voye zam sa yo. Paske nou n ap travay sou ankèt nou, nou gen anpil enfòmasyon. Men nou mande yo pou yo chanje yon lòt metye paske Leta ayisyen avèk tout gouvènman sa a, fò m di w sa, premye minis la an patikilye avèk tout ekip la, yo prè, e minis de lenteryè, minis defans, yo prè, yo fè nenpòt sakrifis, afè katouch avèk zam pou sa fini nan peyi Dayiti. Trè byen. Ebyen, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil Louko, e m panse kontinye konsa, gen anpil moun k ap tande w la, gen anpil moun ki te gentan rele m. Se kenbe la, e kout men pa w la ap enpòtan e lòt jounalis yo, nou p ap pale men n ap travay. Mèsi anpil, kenbe la. Ok. Vwala, bon se sa ki maten deba. E CNDDR, se komisyon dezameman e demantèlman e de reyensèsyon. Ok. E chen mechan se baz kwadèmisyon sou tè. Nou konn tande dèfwa mesye radyo Zenith yo e konn nan konfli avèk mesye sa yo, toujou ap denonse yo. Enben se yo menm la jodi a ki deside remèt zam nan peyi a. Donk chèf gang sa, chèf ekip sa, chèf katèl sa, ben misye rele Stevenson Pierre, telefòn li se 34 20 40 14. Li swete pale avèk otorite yo, li swete pale avèk plizyè sektè nan peyi a, pou li menm li remèt zam epi pou l kapab viv an pè avèk madanm li ak pitit li. E li te pale talè a, mesye yo ap viv trè mal nan moman la. Antouka, m espere ke otorite yo va fè le nesesè pou yo, pou nou gon ti lapè nan peyi a, pou nou gon lapè nan peyi a. Ok, pou nou gon lapè nan peyi a. Paske nan kesyon gang yo, jan n te di l nan maten deba, if you can beat it, se deal with it. Donk si w pa ka bat nèg yo, si w pa ka manje yo, donk se negosye avèk yo. Ok, si w pa kapab elimine yo, donk se negosye avèk yo.